la pou m ta rankontre ansanm avè w. Gade chèche m ap chèche w m pa janm wè w. Kote w ye konsa? Ou konnen sista m la, nan peyi a, Erika. Bon pitit ou pote Israël ban mwen. Kounya la w tounen ou pote Erika ban mwen ankò. Ou konnen m pa nan travay, m pa gen mari pou kont mwen. Menm daypè, menm lèt nou pa pote ban mwen pou timoun yo. Mwen menm kisa m ap fè? Sa m ap fè pou okipe yo? Ki papa yo? Ou wè papa yo pase lòt. M pa yon moun konsa, m pa yon moun konsa. Okontrè e ou menm m ap mande pou li, si l pa egziste, si l mouri, paske nou fè ni ou menm ni li menm nou fè tout timoun yo. Nèg sa premye fwa m vin nèg sa avèk yon gwo fanm. Ki gwo fanm? Yon gwo gwo fi nan apatman kote m te rete dèyè a. Apre sa ankò, ou konn zanmi m nan Liliana l al plase avè l. Li bon pou ou. Dat m pa t konn pale w pou zanmi w sa Liliana sa m pa konnen kòman yo di l la. M pa t di w m te wè l ansanm avèk misye, ou pa t kwè m. Li bon pou ou, m te wè sa pou ou. Kounya la m wè yo foto misye ansanm avèk Liliana. Wè si m wè, wè Liliana avèk Jid. Hay, wè si se yon fim wè y ap monte, wè nan fim sa m ap jwe wòl bandi ladan. M ap tiye toulède nan fim. Ok mi amor. Rete avoka sou mwen konsa, wè. Men non mi amor, ou konnen m pa nan travay, m pa gen kòb. M pa nan travay tou, e pa ou k manman yo, e ou k manman yo. Si yo te nan men w, ou pa t ap fè kou konnen pou ba yo manje, pou ba yo bwè, pou achte pampès pou yo, pou yo. M pa gen anyen, anyen ditou timoun yo pa gen non. Bon, mwen sa m ka fè la ankò? Israël soti nan lari a jwenn avèk yon mesye, m tande mande mesye a 10 goud, mesye a kenbe m bat li byen bat nan lari a. Byen di, sa resi pi rèd ankò. Pou Jid m fèk sot achte rad sa yo pou li. Lè m rive m pral ba yo, bon men m sot peye apatman an. M gen pou m al montre Jid. Bon genlè lè nou soti nan kay la, m pral moutre nou kay la. Men bèl rad m achte pou Jid. Sa e rad nèf yo ye, yo pa pèpè non, rad nèf. M ap retire panse sa nan tèt Jid nèt. Paske Jid gentan nan menm. Bon men mari m Jid ap ye. M ap voye Jid nan jinasyon pou m fè Jid chanje. Kèt mesye. Jan m anvi vèt vakabon sa la mesye. Tout rèl do m ap fè m mal jiskaprezan mesye. E gangstè kòb mwen nan men l li poko janm chache nèg la ban mwen. Fò m rele gangstè petèt m pa janm wè l li pa janm di m anyen. Petèt m bezwen remèt misye kou a l ban mwen an. Adje, Sofia genlè konnen m ta pral dèyè Jid pou m pote ba li. Gen fanm sòt ankò? E kwè depi aprè tranbleman tout moun sòt gentan mouri deja. Sofia genlè fou, l ap pran pòz dominikèn li, tèt kawòt bouda berejèn. An an! E kwè tout moun sa yo mouri deja? Ti Sina yo te mouri deja, mwen m pa ti Sina non. Genlè konnen m ta pral dèyè Jid pou li. Jid e nonm mwen li ye cheri. L ap toujou rete nonm mwen. Pou mwen li ye. Bon ou demenaje m pa menm konn kote w ale. S on plan nou te fè, s on bagay ki byen moute. M pa konn kote w ye, m pa gen nimewo telefòn ou, anyen. Ou konnen nan apatman m te rete a, lè m ap pale avèk Jid de tenten, Jid ap pale m de Ayiti, nèg la te mete m deyò nan kay la. Mwen dat ou konnen la, m pa rete non. Bon kounya jan de Dominiken an menm, kilè ou pral moutre m nan kay la? Fò w moutre m nan kay ou. Mwen poze w sista. Ebyen di m kilè nou ap vin chèche timoun yo, di m pou m kilè pou m. Ou wè ban m yon semèn, ou wè timoun yo, yon semèn m ap kite yo vin fè lakay m pral chache mari m ka Liliana. Ou konprann? M pral chache mari m yon semèn sèlman. Ou te sipoze fè sa depi tann dat. Ou konn sa k fè sa paske pitit yo e timoun li yo ye, ou te fè erè, ou te mete l deyò nan kay la, kounya al chèche mari w e m konnen w renmen mari w. Si w pa vle pran lòt nèg. Chèche yon nèg epi, chèche yon nèg, oubyen w chèche yon nèg oubyen. Abe, m konn sa, m konnen w renmen mari w. E emosyon k te fè w mete l deyò a la mal. Kounya al chèche mari w, al nan kay ansanm avè l, vin chèche pitit ou, mwen men solisyon sa. Li pa janm pase pou mande kòman ti, misye poko konn kiyès moun mwen ye. Misye poko konn kiyès moun mwen. Lan fim sa misye ap jwe avè m nan. Se yon leson l ba w pou w pa janm fè sa ankò, ok? Kòm yon leson. Se yon leson l ba w. A yon nèg vin avèk yon fanm nan la. Oh Jid, sa w fè atè a la? Ah, ou konnen, poze m nan liy lan, poze m chita, ou konnen. M ap detann mwen. Ou ale chita atè a? Non. E m peye apatman wi. Apatman an? Oh, ou gentan peye l? Wi. Ay non. Ebyen, kilè n ap mouda la? Oh. Kilè n ap demenaje? Nan jou yo nou gen pou n demenaje. Nan jou yo demenaje? Wi. Oh, l ap rive byen. Men, sa e rad m achte pou ou. Ban m montre w yo. Enhen. Waw! W ap voye m fou la pou wi. E pa mayo m ye, Jid. Ou pito ap mache an chandriyon jan Sofia te konn ap mache, pito mache an chandriyon yo. Waw! Men, ou ap renmen yo. Ou ap renmen yo. Mwen tèlman renmen wè bout pantalon sa. Non, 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 non. Non, gen nan menm, gen nan menm, bebe, gen nan menm. Bon, bon, gen nan menm. Non, gade, m renmen sa. Bèl jès w ap fè avè m la, bèl jès wi. Waw! Mete yo nan sachè a non. Enben, kilè n ap demenaje la? Sa k genyen bòs la? Ou mete m nan yon dil menm, ou pa janm ban m okenn repons. Sa k genyen menm? Dil la poko janm fèt? Non, dil la fèt, se pa sa m bay. Zam yo, tout achte, lè m rele nèg yo, m pa jwenn nèg yo. Ou konprann, m pa konn si sa pa dil la, m pa konnen. Fòk san koule wi menn. Fòk sa menm, fòk san koule, m p ap fè ti pou granmèsi. Tann dat sa ou mete m kou a pa janm ka fèt menm. Non, l ap fèt cheri. Ou pa rele moun yo? Non, m rele yo cheri, m rele yo, yo pa reponn. Bon, anben si yo pa pran fò n rive sou yo dèyè kòb dèyè dil la wi menn. Bon, aprè sa e kò nou t ap met nan men wi. Ou menm m t ap fè m wè li n ap fè. M ap pede rele w m pa ka jwenn ou, sa k fè m jwenn ou la menm? Oh. Ou konnen fò m mache menm, fò m wè, m te bezwen wè li deja. M te bezwen wè m anvi wè w, li di la fò l fèt. Fò di la fèt menm. Ou pa ka ap distribiye zam di l pa janm ka fèt menm. Non, di la fò l fèt. Gade, m p ap ba w manti. Se kounye a e demenaje m vle demenaje la. Oh wi, ebyen kilè w pral vin ap dedomaje la pou w al batize kay la pou nou la? Fò n batize kay la, nou pa ka antre nan kay la konsa. Non, se pou ou konnen. Deja se, m te di w sa e lè m rantre nan apatman an, m ap rive lwen. Èske w wè men kounye a. Izrayèl pa di w konsa yon mesye te jwenn avè l nan lari a, li mande mesye a 10 goud, mesye a bat li. Li pa janm di m bagay konsa non. Kilè sa vre m te wè l vin lakay la dlo nan je l, m mande l sa k genyen li di m pa gen anyen non. Li pa janm di m bagay. Timoun sa tèlman yon timoun ki tèlman mal, li p ap pale kont timoun la, li p ap bay verite. Jan w wè li a konsa li ye. Ah non, m pa kapab, m pa kapab fè. Jan w wè li a konsa papa li toujou ap sere. M pa konn kisa w ap fè, si w ap tounen a mari w oubyen kisa w ap fè, fò w vin dèyè timoun yo paske mwen m pa kapab avè w ankò. E mwen menm m bay fanm bèl tout bagay, men kounye a m pa gen kòb pou m achte lèt ba yo. E tout chak jou yo nan kò m mande m lèt. Menm fanm pèl m pa ka mete sou yo. E pa mwen ki manman yo, pa mwen ki papa yo. M pa ka rete, e matant m ye. M fè sa m kapab. Si m pridan yo pou yo ou menm pou l lonmen non. Ou ka vote kòb pou yo pou yo achte lèt pou yo ban m pèl pou yo. Jid pa janm pase pou wè timoun yo. Jid pa janm pase lakay ou pou wè timoun yo. M pa wè moun konsa. M pa wè moun konsa. Men m rele m ap rele nan telefòn m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen an gen pwoblèm sista, telefòn mwen gen pwoblèm sè. Men se bon jan nou ofre la ou pa sanble moun ki gen pwoblèm. A m gen pwoblèm mwen kòm ti jan ou konnen m pa ka mache sal konsa. Ki travay sa? M ap mache dèyè travay m pa ka jwenn travay. Masala o! M pa ka jwenn travay. Pare di bwouwèt, ou wè lè bwouwèt pa fre. Djaz. Malpwòpte a kite, malpwòpte a kite lakay mwen. Mwen mete l deyò l al kay Liliana. Ou poko di mwen anyen kisa w ap fè nan sa. M te konn pale w pou Liliana sa anpil. M te menm di w konsa m wè l ansanm avèk mesye a. Ou pa t kwè m. Kounye a e trè pwoch m ap tann di m kisa w ap fè pou m ka ale paske sòti m ap sòti la. E pou m ka al monte. M a rele w sista, ou mèt ale, m ap rele w. W ap rele m? M alèz avè w anpil. Waw. M pa jwenn vi sa nan men Sofia non. Ou konnen fòk mete w pou e pa li. Son leson l ba w. Ou pa fè bon leson paske e pa tout bagay ou gen avèk mari w pou kwè li mete deyò pou l Ou wè la jwenn fanm nan? M jwenn li avèk yon fanm ranbrase epi fi a fè epi a fè joure m nan lari. Cheri met sa nan tèt ou. Lè w konnen yon fi ansanm avèk mari w, fè kòmsi w pa t konnen menm lè w konnen. Ou wè depi w al fè l fè diskisyon met nèg la deyò ou ba l nèg la. Nòmal pou l pran. Epi m te konn pale w pou fi sa anpil. Ebyen mwen pral jwenn avè l. Mwen nan Sendomeng m ap wè yo, m ap wè yo nan Sendomeng ni ak Jid e y ap jwenn avè m. Ey al chache mari w tande sèl konsèy sa m te ka ba w. Al chache mari w fè l vin nan kay la vin chache timoun. Ban m yon semèn m p ap ba w on jou. Aprè semèn nan m p ap met on jou sou li ba ou m ap tann ou. Ok? Mwen ban w yon semèn. Mwen m ale m ap tann ou kòm ou di w pral montre m kay la m pa konnen kisa w ap vin chache w pa konn nan kay la. Ebyen ok. Ebyen ok. M ap wè w lòt ane wi m pa kwè nan pawòl. Ebyen ok salye timoun yo. M ap rive sou misye mwen ap rive sou misye mwen pa bay lòt moun ale. Wi, n ap rive sou yo. Sa ap koule. Wi, sa ap koule menm. M pa ta vle sa ap koule w ap kouri non mwen m pa renmen sa. Oh, bon m pa ka kouri on dan di m ye pou m kouri. Ah bon men konsa menm mwen menm. Lè m di wi wi, lè m di non non. Non monchè, fò n met may menm. Met may, met bòz mwen nan tèt mwen pou m al dèyè bay dil la nan men yo monchè. Tèt mwen pa m pa vle. Oh wi. Mwen de bagay sa, de bagay di m pa vle, de bagay kòm m ap vle menm tèt mwen pa m pa vle. Timoun yo fò yo manje. Wi, mwen menm m bezwen manje tou, m bezwen met sandal nan pye m, m bezwen met frechè tou menm. Ki la fèt. Fò nou gen kòb menm. Enben, ban m yon jou la pou n al dèyè mesye yo. Non men lòt semèn, nan jou, nan semèn k ap vini yo la nou pral chache. Sa sè m nan di a e vre mesye. Kounye a m pa konn kisa, kijan sè m nan ap viv ak timoun yo. E sa l di a e reyalite l ye. Li mèt kò vre. Ou wè Jid, mwen chache Jid. Bay Liliana. Mwen chache manzè. Mwen chache manzè. Paske manzè Se pa sa mwen konsa mwen mwen. M pa jwe mwen. Pa devan lajan mwen m pa jwe mwen. E dandi wi li ye menn. Mwen pa devan lajan ni manman m pa respekte. Li gen match yon sèn. E dandi li ye, atougang mwen ye menn. M fè teyat la. Anben nou pa prèt pale anpil non baz mwen. Fò m ale menn. M byen kontan m wè w cheri. Respè wi. Jan w konnen. Pote pote nan wout la wi. Pa dat m pale a nèg yo pou yon dil menn, dil la poko janm ka fèt. Dat m ba nèg yo zam menn, pou dil la fèt, dil la poko ka fèt. E gad yon fanm djanm menn. Fanm sa menn, e li menm mwen avè l nan dil la. Li djanm anpil. Dat m vin la m ap tann yon taksi moto, m pa ka jwenn taksi moto, epi dèfwa lè w la bò lari a w p ap soti, tan yo vini ap nou vire tounen. M kanpe lòt bò a m pa jwenn li menm rankontre ak li sa l fè m sot pouse jis nan men kounya la menm m ap tann yon taksi m pa ka jwenn. Kèt mesye. Jodi a genlè pa jou m menm non. Alè kèk yon gongon k ap vini. Wè zam nan m gentan ba li deja. M pral rele li aprè midi a la pou m konn sak fè avè zam yo. Sa fè avè zam yo. Wè nèg yo poko rive si yo pa rele m. Non, fò zam mwen byen a 100 pou èt si li mwen, m pa ja di mwen. Fòk m gen madanm menm, pitit mwen oh, fò m manntenen tout nèt. E de sa m viv, de di mwen viv. Kèt mesye, gade ki lè li ye. Nèg la mete m kanpe, di ke l al dèyè moto pou l vin chache m, li pa janm tounen. Mwen m pa renmen jan de bagay sa yo non. Tèlman nèg sa jalou, li toujou bezwen, oh l pa vle w mache nan lari poukont ou, l pa vle w mache a pye. Gade lè li ye, l mete m kanpe. Mwen premye fwa w gentan renmen fason. Men se se pou nan pou mwen tande, m gen mennaj m gen mari, men m di mennaj, m gen mari. Mari m vrèman jalou. Dife desann lè m ap priye. Se pou dife desann lè m ap priye. Jezi ap retounen, aksepte Kris kòm sovè nou, pa gen tan ankò, tout bagay fini, kounya nou wè, manman pa respekte pitit, pitit pa respekte manman, Jezi ap retounen, repanti, konvèti, mari ap touye madanm, madanm ap touye mari, konvèti, mete Kris nan lavi nou, pa gen tan ankò. Gen pwoblèm paske si w ap koze yon fi, fi a di w konsa li gen mari, ou sipoze tou deplase w ale wi. Non, m pa gen pwoblèm pou sa. Mesye, Paske èske m di w m renmen w? Se pa vre? Ou renmen m. Mesye, mwen gen mari, ok? E pa mari a m bezwen. Mwen gen mari. Ou wè sa w ap di m yo la, yo antre la, yo sòti la. Sa w ap di m yo pa Sa pa nan men mwen m abitye ansanm avèk m deja. Epi tou depi sou fòm ou m gentan wè se pwofite w bezwen pwofite m. Apre sa pou vire do w ale. Paske si yon nèg te renmen w, si w di l ou gen mari, l ap just vire l ale. Non. Paske si w wè yon nèg ap koze avè w di l ou gen mari, li kontinye, non, li pa pwofite l vin pwofite. De fanm, de la li vrèman renmen w. A gen moun ki vin ki di vrèman, pa vin sou jwe cheri, ke m renmen w. Depi aprè m wè vre, m renmen w. Depi sou lè m wè w renmen m. Poukisa? Depi sou fòm tèt ou m wè w renmen m. Oh, aye m manti. Mesye, je vous en prie, ban m ale. Se yon moto m ap tann la, m pa ka jwenn taksi moto a, wè m soti kanpe la. Ey, si pou m tounen lakay mwen, m pa gen pwoblèm. Ok? Si pou m tounen lakay mwen, m pa gen pwoblèm. Je vous en prie. Si w pa tounen lakay ou, si m pa gen moto a pou mwen ale, taksi moto a pou mwen. Ou fè m pase wout sa? Ou ale, ou kite m pase wout sa, vre? Fò m di w laverite, pa vre? Cheri vini, m pral moto ansanm avè w vini. Ou ale kite m pa vre? Ou kite m kanpe la? Bon, si mwen fason anpil, mwen renmen byen, bèl ti mi byen kanpe, li gen bèl fòm. Sa men tap tout ki nan pou li, mwen renmen anpil, gade bèl ti cheve nan tèt li, gen bèl ti chenèt, gade, li byen kanpe, bèl ti rad li sou li, byen chita sou li wi. Sa m ta fè la? M pap ba w manti, m pa eseye. Fò m al dèyè nimewo telefòn nan wi. Wè m renmen l. M pa k kite l konsa. Non mèsi. Fò m dèyè l. Wouch! Bèl ti moun sa. Ou anj li wi mwen. Se pou dife desann, desann lè n ap priye. Se pou dife desann lè n ap priye. Repanti, konvèti, Jezi ap retounen. Aprè lamò se lejijman. Pa gen tan ankò. Sonje nou gon nanm a sove, on syèl a evite. Nou gon nanm a sove, on syèl a ganye, on lanfè a evite. Jezi ap retounen. Bondye beni nou. Ay, epi nèg. Nèg sa jalou l pa fè moun mache. Oh, sista, kòman w ye? M la, kòman w ye? Dat ou di m ap vin lakay w prèt tan m pa janm wè w. Sis, se pa fòt mwen non. Ou konn avèk bagay vaksen sa yo bay obligasyon pou tout moun pran vaksen sa. M fè menm 2 jou pral nan pran liy wi, m pa janm ka pase. E pwoblèm sa k fè nou pa janm wè w wi. Kòman w ye menm? Sa k Ou rele m ou di m w ap vin lakay ou chita prèt tan m pa janm wè w. Se pa fòt mwen. Avan m eksplike w sa k pase a. E mari m nan m ap tann la pou te vin chache m pou m al lakay ou a. E sa fè l poko vini ki fè m poko rive lakay ou a. E ka Liliana m pral la. Sa fè yon bon manti lakay manzè m pral. Bon, e pa m te pale avè w deja, pitit. M di w kalme w. Se pa bliye, Sofia. Ou gentan gon fwaye deja. Ou pa konn se pa konsa pou fè bagay yo. Se pou chache Juliana sa a, paske se zanmi w li ye, li pa ta ka janm ka fè yon bagay konsa. Se pou chache l, pou mande l ke l oke. Si w te nan plas mwen, w t ap santi w de timoun a yon moun mwen gen, epi m ap soufri, m ap pase mizè, talè m sot vin ak sè m nan, e pa de tete sè m nan sot di m, li vin chache timoun yo, m pa gen manje pou m ba yo, timoun nan lèd, li nan fòm fèl, bon kisa m pral fè? Kite l ba li? M eseye konprann, m pa ka di w konsa pou kite jis. Gentan gon fwaye avèk Jude deja pitit. Fò se eseye pale avèk Juliana pou konn kòman bagay yo ye pitit. Se pa konsa paske jan w pral aji a li pa p bon anyen. Men timoun mwen ap soufri, misye la pa janm pase pran sèm nan pou mwen timoun yo. Jude pou pa te jwenn Jude pou pale avè l pou konnen malgre w te mete l deyò se vre men fòk nou pale fòk nou antant yo e timoun yo kote w ap lage yo. Mwen depi lè m met misye deyò li pa janm pase lòt ba yon timoun yo. Al nan goumen tande pitit.